Sa k ap fèt YouTube, se mwen menm Miss Darling, Jenny, ki tounen back ankò ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. So, nan videyo jodi a, nou kapab wè ke mwen pa mete vizaj mwen, m ap just itilize foto m pou m te kapab montre nou sa m ap montre nou an. Se paske m gen anpil request, m gen anpil moun ki di m konsa, fè videyo, pale de tattoo yo. So, m panse ke li pi senp pou mwen te kapab just itilize foto pou m kapab fè videyo an epi mwen fè yon voice over. So, yeah. M pral esplike nou de tattoo m yo, paske twòp moun mande m fè videyo sou tattoo, yo bezwen konnen, men m plis kwè se poutèt gwo tattoo m gen nan ponyèt mwen an. Gon pakèt moun ki di yo pè li, but timoun pa bezwen pè. M pral esplike nou li, and then n ap konprann. Avan m kòmanse, m konnen gen yon pakèt moun ki pral disagree ansanm avèk sa m pral di, ki p ap aksepte sa m pral di de tattoo m yo, but kenbe nan tèt nou ke chak moun diferan, chak moun gen sa yo renmen, chak moun gen fason pa yo. Pa paske ou pa renmen yon bagay, yon lòt moun sipoze pa renmen l tou. Ou konprann sa m di w lan? And then pa paske yon moun gen tattoo, sa vle di moun nan se yon move moun li ye. Well, let's get started. Ok, o kòmansman, sa te toujou rive ke mwen fè tattoo sou mwen lè mwen deprime, kòmsi m gen dwa lakay mwen, mwen tris, and then m santi gon bagay k ap travèse m, and then m chwazi pou m al fè yon tattoo kòmsi pou mwen, kòmsi mete pain mwen deyò, kòmsi doulè m santi a pou m mete l deyò. Se toujou konsa m te toujou santi m chak lè kòmsi m pral fè yon tattoo. So, twa premye tattoo m yo, se sanse konsa m te fè yo. Se sa k fè m kòmanse nan fè tattoo. Paske m pa moun ki vrèman bwè, m pa moun ki bwè. Sa vle di, m pa fè kòmsi m pa ka al nan klèb pou m di m pral bwè pou m kapab feel better. No. So, lè m kòmsi vrèman santi m deprime, se lè sa ke m chwazi pou m fè tattoo. Ann kòmanse. Premye tattoo m nan, premye tattoo sa ki nan do m nan, se pou ti gason m nan li ye. So, ou ka wè ke se yon kè, ansanm avèk yon non ki ekri sou li, epi li shiny, and then li gen zèl, yon zèl ladan li. So, se paske middle name ti gason m nan se Angel, and then sa ki ekri anndan nan se Angel, and then kè an se paske m renmen l, and then zèl nan se paske tout sa ki te rive m ansanm avèk ti gason m nan, epi li still toujou vivan toujou, so m just konsidere li tankou yon angel. M fè tattoo sa nan yon moman ke m te lakay mwen, m te sonje li, and then m di kèt, m sonje li, m pa kapab al Ayiti, bagay sa yo, m te fèk vin isit, m di l konsa ke m pral fè yon tattoo. M pral fè yon tattoo. E vrèman vre, m ale m fè tattoo an, m fin fè tattoo an sou mwen, m renmen tattoo an, m di tattoo sa m fè l pou li. Epi m santi m better, I feel better. Like, gen moun ki p ap konprann sa m di an, but lè m fin fè tattoo an, I really do feel better. M feel better. So, se konsa m kòmanse fè tattoo. Sa se premye tattoo m. And then, sa se dezyèm tattoo m. Dezyèm tattoo m, se ti bagay, ti W sa nou wè la, ansanm avèk kè lan. Nan moman ke m te fè tattoo sa, se nan moman ke m t ap travèse yon move moman. M te nan yon relasyon ansanm avèk yon jenòm. And then, sa vin rive, sa pa t mache, men m te vrèman kòmsi renmen ti gason an. And then, te gen bon santiman, but relasyon te vin rive pa mache. But kòmansman non se W. Nan peryòd kote ke m t ap kriye bagay sa yo, and then m vin di pou tèt mwen ke pa gen moun ki vrèman renmen m, pa gen moun ki kòmsi ki vle rete ansanm avèk mwen, oubyen si se mwen menm ki toujou ap messed up tout bagay, paske tout moun mwen renmen, tout moun mwen renmen yo, sa ki mouri, sa ki kòmsi pa nan vi mwen, and then m vin ap reyalize ke non papa m te kòmanse pa W. Non papa m se Wilner, li kòmanse pa W, se yon moun te vrèman renmen, se yon moun te vrèman alèz avè l, se daddy's girl. Daddy's girl se me, se mwen menm. And then, m gen ti frè mwen, m te vrèman pwòch ansanm avè l, nou kòmsi fèt 6 mwa apart, birthday nou se 6 mwa apart, non li te kòmanse pa W as well, and then ti frè m nan vin arive mouri suddenly nan yon aksidan machin, papa m mouri nan kansè, 1 an apre sa, epi mwen vin fè ti gason m nan, ti gason m nan ke non li se kòmanse pa W as well, epi m vin arive kite l Ayiti, M byen kwè 1 an apre sa, so sa se 3 an back to back m ap pran kou sa yo nan men W, and then m vin arive ansanm avèk jennonm sa, ke m te vin vrèman renmen, m ka di ke m kòmanse vrèman renmen sou li, vrèman kòmsi gen santiman pou yon moun, epi sa vin rive ke nou pa ka ansanm, epi nou kòmanse pa W, m di, ok, so, that's a sign, m di m pral fè yon tatou, so, pou m ka feel better, and then mwen mete W an sou mwen ansanm avèk kè lan, so, ki just reprezante tout moun kòmsi ke m te gon feeling pou yo, tout moun gen santiman pou yo, tout moun mwen te renmen ansanm avèk tout kè m, ki ale kite m, ki pa nan mond lan ankò, oubyen ki pa nan vi m ankò, so just, m ap just still toujou remember them. Epi m fè tatou an sou mwen, vrèman vre, so, like I said, it's just something, it's just something. Gen moun ki ka di djab, but it's just something. Chak lè m fè tatou sou mwen, de yon bagay k ap travèse m, I do feel better, I feel better. And then, yeah, so, e sa k fè m te fè tatou sa ki nan epòl mwen an. Ok, twazyèm tatou san, pa dènye tatou, I'm sorry. Twazyèm tatou an, m konnen se tatou ki fè anpil moun mande m, poukisa w fè tatou sa, kisa tatou sa siyifi, poukisa l gwo konsa, sesi sela. So, se sa k fè tout moun ap plede mande m pou m esplike tatou. Ok, tatou sa reprezante m an jeneral. Sa k fè m di tatou sa reprezante m an jeneral, se paske ou ka wè se yon lyon ki gen fòs. M ret kwè ke tout sa m pase nan lavi m, Bondye tout still toujou ban m fòs, li mean strength. Li still toujou ban m fòs ke yon lyon, paske lyon gen anpil fòs, se king of the jungle. Menm si w wè li piti, epi elefan pi gwo pase li, so, li still toujou gen fòs, and then li still toujou la. And then, kouwòn nan, se pou lyon an, ki means a king, or a queen, whatever. And then, kwa w wè ki nan kouwòn nan, kwa ki nan kouwòn nan se yon blessing. So, manman m gen twa timoun, ti frè m nan mouri, li te kapab mwen menm. M blessed, like, e mwen menm ki gen opòtinite pou m vin isit, pou lavi m chanje pi vit, tandiske ti sè m nan Ayiti, like, gon pakèt bagay ki rive, Bondye toujou bless mwen, like, that's a blessing. E sa k fè w wè li gen kwa nan kouwòn nan ki reprezante blessing. And then ou ka wè ke kè l se yon kè ki brize, epi ou wè li gen yon men ki apa, sanse kòmsi kenbe kè an. Se kòmsi konsa m santi m, paske, ya, m se yon moun, timoun, m p ap ba nou manti, m se yon moun ki toujou kòmsi ap kriye. Nan moman depi lè m fin marye ansanm avèk mari m nan, like, I'm good, like, I'm good, I'm happy. Se sa k fè moun p ap konprann, m di ke m pa nan bagay, nan gason ayisyen ankò. So, gen anpil moun ki p ap konprann sa. Like, right now, I'm happy with my husband. Like, m kontan ansanm avèk mari m nan. M pa yon moun ki k ap kriye, vire tounen, jan ke m te toujou konn santi m blese nan relasyon. And then, jan ke kòmsi, like, I don't know, se kòmsi God bless me, and then jan kè m te konn brize lontan, vire tounen m gon moun ki mouri, oubyen vire tounen m toujou nan kont ansanm avèk manmi m, paske mwen menm manmi m nou te toujou nan kont, m pa konn si se te adolesans, but right now nou gen bon ti relasyon. So, kè m pa brize ankò, but m still kòmsi kenbe symbol lan. Se kòm, se sa k fè ou wè ke li ap kenbe kè l ansanm avèk yon men. Ki vle di ke menm si ou wè tout bagay, menm si tout bagay rive, m still toujou strong, m still toujou gen fòs, m still toujou blessed, and then m still toujou ap pwoteje kè m, m still toujou ap avanse pou pi devan. So, tatou sa, se pou mwen li ye. It represent me. So, se pa kòmsi Kai Jam t ale, yo di m met tatou sa sou mwen. M konnen gen anpil moun ki pè l, so it's nothing. Yes, it represent me. Epi gen yon pakèt moun ki di m konsa, se fi w ye, poukisa se tatou sa ou fè sou ou, paske le plus souvent fi toujou fè ti flè, ti bagay sa yo. M just di ke m vle, chak tatou m vle fè sou mwen, li sipoze reprezante yon bagay, like, it has to mean something. Fò li reprezante yon bagay, fò lè m gade l pou m di, yeah, m te fè l pou yon rezon. So, yeah, se sa ke m te fè tatou sa. Yeah, sa ke m te fè tatou sa. Next tattoo. Ok, dènye tatou. Dènye tatou, pa dènye tatou m gen, m ap gen sou mwen non, so se dènye tatou mwen gen sou mwen. Dènye tatou se tatou mwen menm ansanm avèk best friend mwen an. Manzè pa ayisyèn, jan m te di nou nan dènye videyo m nan, m byen kwè. Yeah, manzè pa ayisyèn, manzè se yon black American li ye, but relasyon ke nou genyen, zanmitay ke nou genyen, jan youn nan, nou youn konprann lòt, jan nou youn pouse lòt, jan nou youn kòmsi sipòte lòt. So, yes, m ka di se best friend mwen. Li zanmi m, nou gen apeprè 3 zan zanmi, nou gen 3 zan zanmi. So, m fè tatou sa avan maryaj mwen, tatou ki nan men m nan, ki li di thick and thin. So, m fè tatou sa anvan maryaj mwen, li se marenn maryaj mwen, and then nou t al Houston, and then li di, let's do something crazy. M di, okay. So, se sèl tatou m gen sou mwen kòm fanm. M di, okay, what do you wanna do? He's like, let's have a tattoo. Epi, m ale, nou fè yon tatou, yon best friend tattoo. So, yeah, she's my best friend. She's my best friend. Li se youn nan moun ki konprann mwen anpil. Li se youn nan moun m ka pale. Li se youn nan moun m ka adrese a nenpòt pwoblèm m te kapab genyen. She's awesome. She's awesome. M gen lontan depi m pa gen yon bon zanmi konsa. But yeah, byen ke nou ap viv kòmsi lwen lòt, mwen rete Texas, and then li menm li rete Georgia. But nou te ap viv menm kote avan. Apre sa, nou vin split, and then, yeah, she always come through, she always come through for me, so she's my best friend. And then, let's have a tattoo. And then, okay, all right, no problem, let's have a tattoo. Epi, yeah, and then we have a best friend tattoo. That's the best friend tattoo. Dènye tattoo m nan. Yeah, so, sa se dènye tattoo m. And then, n ap kanpe la pou jodi a, m ap wè nou ankò pou yon nouvo videyo, timoun. And then, mèsi dèske nou sipòte, mèsi. Tout moun ki di m yo renmen m yo, m renmen nou anpil, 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 anpil. Epi moun ki ekri m yo, mwen eseye pou mwen si m te ka reponn tout moun. Si m poko reponn ou, se paske m poko wè mesaj ou. And yeah, m ap vini trè, trè soon ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. And then, pote nou byen, priye Bondye, mete Bondye nan tout bagay nou, m toujou di nou sa. Bye!